Hello, bonswa, bonswa, kòman nou ye? Èske nou byen? Èske nou anfòm? Se Jess ki tounen back avèk yon nouvèl videyo kote nou vin pale ansanm de lavi. Ok? Mezanmi gon fenomèn nou wè kap grandi nan sosyete kounya, ki te la deja, ki te egziste deja, ki toujou la, ki pa janm pran fen. Ansanm avèk prezidans Barack Obama kòm nwa ki te moute palè a, ki te vin prezidan mond lan, ki te prezidan Lèzetazini, pi grand pwisans nan mond lan, nou panse fenomèn sa t ap on jan diminye. Ok, nou panse fenomèn sa t ap on jan diminye, kòmsi t ap gen plis tolerans pou nwa, ok, t ap gen plis tolerans pou nwa. T ap gen plis tolerans paske si yo te ka arive mete Barack Obama kòm prezidan peyi Lèzetazini, m panse Etazini, bagay yo t ap on ti jan plis mye. Kounye a nou voye zye nou, nou wè, se anpil nwa k ap mouri, ok? Sitou dènye tan sa yo anba bal polisye nan Etazini. Mezanmi, ki bagay sa ye? Ki kote sa prale? Mwen pa ta swete, mwen pa ta swete sa kontinye. Se pou sa nou ta mande lajistis Etazini k ap mete, k ap fè nan mond lan, tout mond lan, ok, nan tout mond lan k ap mete, kòman yo di sa, k ap mete lòd, ki fè tèt yo pase pou peyi ki gen plis lòd nan mond lan, ok, kote se la bagay sa yo ap repete plis, ok, se la ki gen plis moun k ap mouri pa bal, ki gen plis nwa k ap mouri nan mond lan. Mwen mande yon ola, se pou gouvènè zòn yo, se pou prezidan la repiblik la, menm si tout moun konnen li se yon rasis, kote li pa vle wè nwa, ok, nou mande pou lajistis, pou lajistis pran reskonsabilite yo, pou yo pini polisye sa yo, pou yo ka konnen ke ou menm ki nwa, blan, jòn, mawon, kèlkeswa koulè moun nan ye, avan tou li se yon imen. Avan tou li se yon imen, li se yon moun menm jan avè w. Imajine w si tout bagay nan mond lan te blan. Ok? Si tout bagay nan mond lan te blan, ou pa t ap janm ka wè enpòtans pou gen plizyè rad. Si tout bagay nèt te blan, syèl la blan, tè a blan, tout bagay te koulè blan nèt, pa t ap gen sans. Se pou sa Bondye kreye chak moun yon koulè. Li kreye nwa fonse, li kreye nwa chokola, li kreye nwa kafe. Sa vle di li fè plizyè nwa. Menm jan w ap gade moun ki gen koulè blan tou, gen moun ki blanch blanch, gen moun ki woz, gen moun ki plizyè koulè. Men nou menm tou, ou sipoze tolere moun nan, chinwa, afriken, ameriken, azyatik, tout moun ki bò kote w la, ou sipoze tolere l, ou sipoze renmen moun ki avè w la. Sa pa vle di paske moun nan nwa, li enferyè avèk ou. Paske moun nan nwa, li pa nan nivo w. Non, sa pa fèt. Men tou mwen menm mwen vin remake yon bagay. Se paske nou menm ki nwa, nou souzestime tèt nou. Se paske nou menm ki nwa, nou pa konn valè koulè nou genyen an. Ki fè, lè blan an gade nou, li gade nou kòm on dechè, li gade nou kòm on bagay ki pa bon. Ou menm ki koulè nwa, mwen ta k ap doukoukou w, k ap chanje koulè w, petèt ou ka alèz ladan l. Men kòmanse menm jan m wè fenomèn krepisaj la, kòmsi anpil moun kòmanse fyè, yo pa mete pèmanant, yo itilize cheve yo nòmal, jan yo ye a, yo pa mete pèmanant ladan yo, yo pa nan lis cheve yo, yo kite cheve yo jan yo ye a. Ok, jan manman yo te fè yo a, oubyen yo retounen nan orijin yo, pou yo fè cheve krepi, pou yo kite cheve yo jan yo te ye nòmal la. Mwen mande ou menm tou k ap fè pigmantasyon, paske gen anpil videyo, anpil a bann videyo ki pale de sa, ki ka ba w kansè de la po, ok? Ki ka fè po w, imajine w, W ap depanse anpil kòb pou achte krèm pou chanje koulè w, epi poutan se maladi w ap mete nan kò w. Ou chanje, w ap achte yon seri de bagay, depanse dè milye dola ameriken pou mete fo dèyè w, pou ka sanble avèk yon moun, pou ka sanble ansanm avèk entèl. Pandansetan, nan 10 an, nan 15 an, kounye a se granmoun nan ki vin pral parèt, jenès ou t ap, petèt ou gen dwa t ap ancheri a, foli a vin ale. Kounye a la, ou vin mete anpil maladi nan ou. Imajine w pandan w t al kot doktè a pou fè kò w, pou chanje koulè w, ou ta pral achte pakèt krèm ki vann pakèt lajan, ki vin ba w yon kansè nan po, epi ki vin mennen w ale. Ou menm zanmi m, apati de videyo sa a, si w gen chans fin gade l, kòmanse renmen tèt ou jan w ye a. Ban m di w, gen yon bagay tou ki vini nan fenomèn sa, ki vin fè nwa yo vin souzestime tèt yo, sitou fi nwa yo ki toujou dè chanje po yo. N ap gade nan klip videyo yo, klip videyo yo souvan se fanm blanch, si se pa fanm blanch, fò moun nan gon koulè, yon bèl koulè po ki prèske atire sou blan. Se yo k toujou ap kale kò yo nan videyo, se yo k toujou parèt pli bèl, sa vle di depi w nwa ou fonse menm jan avè m, yo pa pran w pou yo mete w nan videyo. Ou mèt t al postile, non ou pa pral nan videyo paske ou twò nwa. Se moun po klè yo yo mete. Mwen panse ke nou menm tou ki se mizisyen, ki voye je nou, nou wè nwa ap mouri parèy nou konsa. Ou menm ki nan lemond, ki se gwo chantè nwa, ki se gwo mizisyen nwa, kòmanse mete fanm nwa nan videyo nou yo. Kòmanse plis, e pa paske w se yon gwo foutbolè, madanm ou oblije yon blan. Se konsa l ye ki vin fè anpil fi ap mete nan tèt yo fò yo chanje koulè yo. W ap wè tout gran chantè yo toujou al dè yon fanm blanch, tout gran mizisyen nwa yo, gwo vedèt nwa yo toujou gen yon fanm blanch dèyè yo, si e pa yon fanm blanch ki dèyè yo, w ap wè se yon fanm ki gen bèl koulè woz ki dèyè yo, ok. Moun nwa fonse yo, se pa fasil wè yon moun parèt pou yo di yo bèl, pou yo di yo cute, sa vin koz moun nan vin souzestime tèt li, li oblije ap achte de krèm pou li dekapite kò l, pou l ka vin sanble avèk Kim Kardashian, pou sanble ansanm avèk Woodney Woodson, pa Woodney Woodson, pou l sanble ansanm avèk Angelina Jolie, oubyen pou l sanble ansanm avèk yon seri de lòt gran atis, gran vedèt, ok, oubyen Beyoncé, Rihanna, w ap wè menm Beyoncé tou, konplèks la te nan tèt li, malgre tout kapasite l genyen, malgre tout popilarite Beyoncé genyen, Beyoncé pran kò li, li dekapite l, li vin fè kò l blanch. Sa vle di si Beyoncé fè l, imajine w tout lòt moun ki k ap swiv Beyoncé yo, se yon egzanp pou yo tou, pou yo fè l. Si Michael Jackson fè li, yo dekapite kò yo, yo moutre w koulè nwa yo genyen an, yo pa alèz ansanm avèk li. Alòske se yonn nan pli bèl koulè ki genyen. Ou menm ki koulè nwa, po reziste. Ok, po reziste avèk solèy, avèk yon seri de bagay ki genyen. W ap wè e pa fasil. Lè w pran yon nwa, pa egzanp, m pa pran, gen kèk grenn ka, ou ka jwenn kèk blan, ti po yo rete fèm malgre, men majorite ka yo, 86 pousan, pou m pa di 90 pousan kò nwa, pi kenbe ke kò blan. Si w ap pran ou menm ki gen 20 tan, on blan ki gen 20 tan a ou menm ki gen 40 an, lè w gade imaj, de imaj sa yo, ou wè sa k gen 20 tan ka manman w. Oubyen depi w wè yo kòmanse antre nan trantèn, yo pral nan karantèn, tout cheve yo fin blanch. Ou menm ki nwa, lè w nan karantèn, ou sanble avèk timoun 20 an, 22 zan. Lè w abiye, ou gen 35 an, se ou k pou di yon moun se nan 35 an w ye. Se la pou wè diferans lan. W ap wè anpil nan yo tou, yo vin gen sa kòm rayisans pou nou. Ou menm ki se polisye, ki Ozetazini, petèt ki nan grand peyi yo, ki Ayiti tou. Djòb yo te ba ou a, yo pa ba w djòb pou w al goumen ansanm avèk popilasyon pa w la. Yo pa ba w djòb pou w al tchwe moun nan peyi w. Yo ba w djòb pou sekirize, pou sekirize peyi w, pou pwoteje sitwayen w. Paske deviz lapolis se pwoteje, pwoteje, ok, pwoteje. Deviz lapolis la se sa li ye. Se sa l ye, ok? Ou menm ki nan lapolis la, retire sa nan tèt ou. Moun w ap kraze a, moun w ap bat la jodi a, se li menm yo peye w. Se kòb li yo peye w. Pou w ka vin pwoteje l, pou w ka ba l sekirite. Djòb la pa la pou w al kraze l, pou w al tchwe moun nan. Ok? Nou mande ou menm tou, ki ap fè manifestasyon, se pa lè w boule, lè w kraze, lè w met dife w piye, ou fè yon bon bagay. Men se lè ou revandike, ok? Se lè ou revandike, ou di sa k ap fèt la, li pa bon. N ap revandike, n ap fè l pasifikman. Ok, n ap fè l pasifikman nan lari pou nou fè yo tande vwa nou pou vyolans polisye fini. Ok, mwen di mèsi ansanm avèk tout moun ki t ap gade videyo sa. A la pwochèn, a la pwochèn, mwen salye nou tout ki fanatik Jessica Saint Just. Nou konnen djòb nou deja, se abòne avèk chanèl la, pataje l bay zanmi w yo sou rezo sosyo yo. Nou di w mèsi, mèsi dèske ou t ap tande nou. Yon gran bizou, a yon pwochèn videyo. Bizou.